anyen de serye non. On bagay kon ti fò. Men yo tèlman vaskilarize, lafòs senye anpil, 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 anpil. Exactement. Mon amour. E pou dosye nou ba yo vag kòm Dieu seul. Non, non men, fò gen dosye. Tu vois? Wè? Pran pens pou mwen tanpri. Pran pens, pran pens mwen. Pran pens mwen. Ou pa santi lòt kote ankò ki cho? Sèlman la. La ou pa, non, ou gon bagay la. Pa mete men, pa mete men. M gade la, m ap fè yon ti bagay li tou piti. Merci chérie. Men tout sènyeman sa, m panse se la l soti wi. Ah wi, pa bliye, distans la enpòtan. Distans la enpòtan. Ou santi la ou cho? Zòn sa yo. Talè, talè, talè. Ou santi yo cho? Pa cho men un peu rèd. Un peu rèd, pa fè ti rasaj ladan yo, wi? Wi, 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 wi. Est-ce que nécessaire? Ok. Mande louko kiyès ki rive a. E mwen misye ki dakò? Non, mwen konnen. Li pa fè w mal non? Non. Ditou pa? É un acesso, un acidente. No, ¿cómo decirte? Arma. Pero no de fuego. Que recibieron los tres. ¿Dónde? ¿En la calle? En Cafopey. Y a esta hora yo venía en camino. Ya tú sabes cómo es la cosa. Lè nou tèt di anpil. Se yon peyi tèt di. Se pwoblèm tèt di. Yo konnen jan peyi a ye. Epi yo toujou rete ap tout ap fè zak tou, te gen mesye, te gen bebe. Hein? Wi, la, se la kote fè tout bagay. Non, se pa nou menm, se malad yo, konprann? Malad yo te bezwen janbe, yo pa ka janbe. Gen yon mesye. Ba nou nimewo? Mwen kite Gonaïves, konnen mwen renmen Gonaïves. Paske mwen gen 5 an Gonaïves, mwen gen 5 an Gonaïves. Kounye a mwen oblije kite Gonaïves, mwen vin nan kay de yo, vin nan kay Men si m te ba l reyèl, premye moun ki t ap mouri se mesye avèk flè nan do a. Li t ap antre nan do epi soti nan tèt. Non, ou konnen zòn sa yo trè vaskilarize. Se sa k fè l senye konsa wi. Paske zòn sa yo gen anpil veso sangen. Se sa k m di w la, ou gen dwa wè se yon ti pwen epi w wè fò w ba tout san sa. E nan men w louko, sa w gen nan men w la? M gen son moman nan la tou. Frape? Non. Ba, Vin, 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 plan yo. Vin, vin netwaye pou mwen. M t ap eksplore pou mwen. M gen son moman, bon plan la. Non, men sa vin netwaye pou ou. Ok, m gen son bon plan la la. Ban mwen bagay talè. Ou retire de blòk la yo? Non, m pa ka retire. Y ap sòti pou kont yo. Ou wè yo? Ok. M sèlman sa, non, sa li menm li tou sòti. Li rantre tou sòti. Ok. Wè la, la li menm li pou pòt dantre, m pa kwè ke sa sòti. Ok. Ban mwen sa men an. Aw! Dousman, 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 dousman. Non. Ou pa tranble? Oh, sa fè mal. Hein? Ou pa tranble? Ou pa pran anestezi? Oh, non, non. Non, m pa pran ditou. Pous vant ou an. Li pa vle pran. Talè, m p ap boure l ankò. Se jis m bezwen. Se rive nèg yo rive sou nou. Monchè, m barikad wi menn. Nèg yo fè w barikad? M barikad a wòch menn. Fò w kanpe. Epi m kanpe kounya. Se patnè k ap kondwi, misye fè bak, se m ap fè bak la. M di misye kanpe. Si misye kanpe, petèt nèg yo pa t ap tire. Ok. Se nan eseye fè bak la menm. Yeah. Pa kapab. Epi nèg yo tire. Gen moun ki pa fè bak, yo tire yo tou. Gen moun ke yo kanpe dwat yo tire, yo konn tire yo. Kantite dlo Florida ke yo bwè, se pa konsa. Se sa moun yo di. Yon mesye sou moto, epi li di, èske ou fè rebèl? Li di, non, non, touye yo te vle touye. Li menm avèk pastè, mwen di, peyi a pa bon. Oh non, oblije videyo sou li dire. A 6 è di maten. An ti fèmen yon ti peu. Ah wi. Wi, an kontan. De pran savon. Bon, ti moso savon? Non, fò mete san avan. Pou dekole san. Depi ou ba savon, li ap sòti pi fò. Men sa fè anpil tan? Talè, talè. Maksimòm inè. Inè tan, paske sa kòmanse sèch. Wi, e le pire, c'est que yo pa pran anyen pou dre, yo pa vle. Ou konprann sa? Pa bon bagay. Men bon li epi. Nan do pran li? Li te gen anpil moun? Yo te yo de. Yo te yo de. E ou menm, ou pa pran? Ou pran nan bra sèlman la? Epi yo di moun yo. Ou gen doulè? Li poko ban m doulè, li poko. Lòt jou li sòti sou YouTube, li di moun yo lave men yo, lave men yo, li pwoteje. Yo sòti paske mwen gen plizyè ti mak la. Gen k frape sou ou la. Gen kale. Non, men louko sa. Ban mwen. Sa va, ban mwen yon lòt. Men louko pa anpil san. Pa vrèman non. San te cho ale. San te cho ale. Mwen ka yon gaz. Ou pa ba yo. Hein? Anfòm wi men, anfòm wi. Kounye a, lè nou ale bak. Se lè sa nèg yo tire a men. M ap di jenès kanpe, si misye kanpe. Epi ou te mwen abitye a bagay sa yo deja, m pran anpil anbiskad. Lè sa se kanpe pou kanpe. Ou pa gen lòt bagay ou ka fè. Ok, finalman nou kanpe. Nou kanpe. Epi men kou kanpe a se nan tire. Epi yo rive sou nou. Yo rive sou nou menm, ya. Sa yo fè? Bon, menm bagay la, m di non mesye louko li. Sa yo fè la, ya. Yo pran tout telefòn yo? Yo pran tout telefòn. Hein? Bon, lè m di yo se louko deja, yo fin rann yo kont se louko. Men kòm yo te deja a laksyon, yo just kontinye. Men ala machin nan, ya. Yo pran machin nan tou? Yo pran tout bagay nèt.